Sèvitè vapè ti kò foumi sèvo lyon. Mwen retounen pi rèd. 1804 nou di n pran libète. Jiska nos jou n rete yon sèl kote. Peyi n batay nou ede libere. Èske n pa wè ki. Hello, hello, tout fanatik Vapè Show, kòman nou ye? Se toujou yon reyèl plezi m kapab antre lakay ou pou m kapab fè ti dyaloge, fè ou fè konesans ansanm avèk yon pakèt jèn talan, jèn atis ki gen nan vil Okap la. Ebyen, mwen kwè nan moman sa, se tou pa atis Don Yeye. Alò, Don Yeye se yon trè bèl atis ki ap fè pale de li, ki kòmanse travay rèd nan, ebyen, mizik ayisyen an. Don Yeye sou plato a, Don Yeye pral pale ansanm avèk nou. E se Don Yeye ki pral di kiyès ke li ye. Pa bliye se Vapè Show, show timoun granmoun, show tout moun, show jèn moun, moun eklere, moun santi bon. Don Yeye, sa k gen la? Anfòm, anfòm, Vapè. Kòman sa ye, n ap lite? Ok, ok. Don Yeye anfòm? Bon, Don Yeye anfòm. E nou toujou anfòm depi nou nan Vapè Show, sitou. Ok, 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 ok. Epi nou plen fanatik k ap gade nou la. Nou panse ansanm nou pral fè ti pale. Ebyen, Don Yeye, ann dyaloge non. Ki vrè non Don Yeye 509? Bon, Don Yeye, se vrè non li se Descar Luc Cello. Ok, Descar Luc Cello. Don Yeye se nèg ki kote? Pilat, nèg Pilat. Ebyen, yon gwo salitasyon nan Vapè Show pou tout moun Pilat. Tout moun Pilat. Don Yeye se yon atis. Don Yeye se yon jounalis daprè sa yo di. Kisa ou kapab di an swa Don Yeye? Bon, m panse Don Yeye se tout yon package. E apa de atis, nou se jounalis tou, menm jan ou jwenn nouvèl la. Anfèt, nou se chantè, dansè, animatè, slamè, ekriven, aranjè, yon pakèt, aktè tou, paske nou jwe fim. Sa vle di Don Yeye se yon pakèt moun. Ya, Don Yeye se tout yon package. Donk, nou la, n ap frape. Si Don Yeye pa t yon atis, kiyès sa? Kiyès moun li t ap ye? Don Yeye, si Don Yeye pa t yon atis, epi Don Yeye t ap yon sikològ. Yon sikològ. Ok, Don Yeye marye, fiyanse, seliba. Nou konn sa deja, Don Yeye selibatè. Don Yeye, atansyon papa. Ok. Yo konn sa. Don Yeye, pou tan ou gen nan mizik ayisyèn nan, ki sa ki plis make ou? E, monchè, m gen anpil bèl eksperyans e yo anpil, men m gen de ki toujou make m. Premye eksperyans mwen, se te Akay Frè, kote ke m te jwe sou menm sèn avèk Tropicana e Ambiance, lè sa Ambiance tèt dwat te an frèch. Epi, e resamman la tou, m te patisipe nan yon konkou, e Lakou Breda, kote ke moun yo te vrèman apresye talan. Epi dimanch dènye, m te lakay mwen Betèz la, m t al fè koze, m t al chanpyon tou, nan bèl sware ki te gen yon pakèt bèl atis. Donk, Don Yeye te arive chanpyon, m panse tout moman sa yo, yo make m. Ok, Don Yeye, ou gen yon grenn konsèy ou ta renmen kite pou chak zanmi, chak jèn atis ki pral gade w e sou plato Vapè Show, se kisa l t ap ye? Bon, konsèy mwen pou chak grenn moun, e chak grenn atis sitou, se travay. Travay, paske siksè a li menm li p ap vin jwenn ou san ke ou pa travay. Si ou bezwen atenn yon objektif, si ou bezwen touche somè a, se travay. Menm jan Don Yeye ap travay, Vapè ap travay, se vre nou poko atenn objektif ke nou vle a, men nou sou wout la, se travay, se sa. Èske ensekirite a rive sou Don Yeye? E si l rive sou Don Yeye, se siman ou gen yon konsèy pou Leta ayisyen, kisa konsèy sa t ap ye? Bon, nòmalman, depi w se ayisyen, li pa ka pa rive sou ou. Se pa paske m pa viktim, m pa gen pwòch mwen ki viktim, pou l pa rive sou mwen. Paske lè m ap gade atravè rezo a, e fanmi, zanmi, lè m di fanmi, zanmi, sa vle di m vle pale de konpatriyòt nou, ayisyen, kòmsi k ap viktim. Donk sa yo fè m mal. Si m gen yon konsèy pou Leta, se, yo konnen l deja, chak jou yo tande l. Se travay, travay pou peyi a, nou menm nou kapab gen yon chanjman, chanjman ke nou menm pèp la nou bezwen, pou ke n kapab viv lib nan peyi nou, pou ke n kapab an sekirite, pou nou jwenn tout sa n bezwen. Se sa, Leta, m swete nou pran nòt. Se siman, Don Yeye gen yon modèl nan mizik ayisyèn nan, se kiyès li ye? Nan mizik ayisyèn, oparavan, lè m t ap debite karyè mwen, m te gen yon modèl, e se te Gracia. Men pandan m ap grandi, m vin wè ke m ka pran lòt chimen. Se pa paske m pa toujou renmen l, se atis pa m. Men m wè ke m ka fè de tèt mwen pwòp modèl pa m. E se sa k fè m travay sou tèt mwen, m ap travay sou karyè m. Donk si gen yon modèl mwen aprezan, se Don Yeye 509. Don Yeye 509, o debi se te Gracia Delva, men modèl ou nan la se Don Yeye 509. Don Yeye 509. Don Yeye, ou gen yon peyi. peyi ke ou poko vizite men ou tande pale de li, ou ta renmen vizite l, se ki peyi? Alò, mwen renmen Kanada anpil. Ok, ok, ok. Mwen renmen Kanada anpil. Denie, lè ou vini sou plato Vapè Show, nou pa sèlman jwe, nou pa sèlman dyaloge, nou pa sèlman poze kesyon non, men nou fè yon pakèt bagay. Denie, mwen gen yon kesyon e ki trè iwonik, se jwe nou jwe ansanm avèk ti kesyon sa. 3 fwa 9. 3 fwa 9. 3 fwa 9, 27. Ok. Denie, alò ou twouve w nan yon sitiyasyon, e ou gen manman w, ou gen mennaj ou, ou nan yon ti kannòt. Alò ti kannòt la ap nwaye, men ou gen aksè pou sove yon sèl moun. Kiyès moun li t ap ye? Alò, jan m souvan di l, manman m se sèl fanm ki p ap janm twonpe m, ki p ap janm abandone m. Èvè Jean manman m m ap chwazi. Ok. Anie Alerte oubyen Misty Jean? Anie Alerte. Ok! Denie! 100 000 dola ameriken pase. Ou konn sa fè m pral poze w kesyon sa? Lè m gade Denie, m wè Denie se yon kretyen, se yon jèn advantis setyèm jou. Alò Denie yo ba w 100 000 dola ameriken pou fè 3 jou bòkò, 100 dola ayisyen pou fè tout vi w. Kisa w t ap chwazi? Alò, 100 dola ayisyen, paske m trè kwayan. A di Denie t ap pran 100 dola ayisyen an epi l mouri pòv, e olye ke l pran 100 000 dola ameriken an epi pou l fè 3 jou bòkò. Lè ke m fè chwa sa, Bondye ap deja miltipliye 100 dola ayisyen sa. Denie, pawòl sa w di a, li fè m swe. Ban m fon siye figi m, Denie. Wan, ou fè m swe sou pawòl la, Denie. Ban m fon siye figi m pou m pale ansanm avè w. Denie, alò ban m di w, men kisa k t ap gen, ou fè 3 jou bòkò, pa gen moun, ki moun k ap konnen, èske sa ap deranje Bondye, èske w pa ka priye Bondye, mande Bondye padon? Non, m toujou fè chwa pa m yo avèk de refleksyon, m reflechi avan menm fè chwa pa m yo. Ok. Denie gen de pwojè an kou? Wi, nou gen de pwojè an kou, m panse ke trè byento, E piblik la ap gen pou n fè fas avèk de nouvo pwojè ke m gen an kou. Rete branche sou tout platfòm yo, se Donier 509, e Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Twitter. Ret branche, m panse ke n ap fè fas avèk pwodui yo. Yon leson ou p ap janm bliye ke w te aprann lekòl. La terre est ronde comme une boule, elle a 40 000 kilomètres de tour. Donye, èske w te grandi nan lakou granmoun? Lakou granmoun, kòman? M manke konprann. A di èske w te grandi lakay granmoun? Bon, m leve avèk paran m, m pa leve pou kont mwen. Donye, ou konnen yon pwovèb kreyòl? Paske Ayisyen se pwovèb kreyòl ki fòme nou. Men anpil chay pa lou. Ok. Alò, Donye, m kwè ke nou rive nan yon moman kote ke nou pral mete fen ansanm avèk show a. Mèsi a ou menm ki te chita devan ekran telefòn ou, ki te chita devan laptop ou, tablèt ou nan men w, e ou t ap gade Vapè Show, show ke w renmen an. Donye, salye kèk zanmi, kite yon mesaj pou moun ki pral gade w yo. Anfèt, m ap salye tout fanmi, tout zanmi, jan m di l la. E dabò, m felisite Vapè Show. E se emisyon ki pi cho nan vil la, pa gen de. Sa k fè fò nou rete branche. Emisyon sa, lè nou fin gade l, se pataje l, abòne ansanm avèk Vapè Show, yon fason pou nou kapab toujou genyen emisyon sa, pou nou kapab toujou resevwa notifikasyon. Donk, ankò m salye nou, jan m souvan di l la, se gras a nou, aprè Bondye ki ban m talan, ki fè m atis, paske pa gen atis san fanatik. Mèsi, m salye chak grenn nan nou ki t ap koute m. Konsèy mwen pou nou se kontinye sipòte, kontinye envesti nan talan sa, e se si ke nou kòmanse jwenn rezilta. Kontinye envesti nan chak grenn talan nou wè k ap bon pou nou. Dènye, moun yo di chak lè yo wè Vapè Show yon lòt kote. Yo di gen lè yo wè m lakou Breda, gen lè yo wè m sou boulva. Èske w ka di fanatik Vapè Show kote n twouve n la? Aktyèlman la, Vapè Show twouve l nan Sent Fwa Guest House ki twouve l anfas Cash. Deja, vin enjoy nou la paske la gen son bar resto e osi ka pase ti moman, nou konprann. Alò, mèsi ankò yon lòt fwa, Donye. Nou di w mèsi paske ou te resevwa envitasyon a kè. E gen moun nou konn envite sou plato a, yo pwomèt nou y ap vini, men yo pa vini. Yon lòt fwa ankò, mèsi a ou menm ki kontinye sipòte Vapè Show. E salitasyon espesyal a madam Régine ki twouve l depi Kanada pandan n ap pale la. E salitasyon ansanm avèk chak manm Stamix Club e ki a Lakou Breda ki ap sipòte Vapè Show. Se te yon reyèl plezi pou te kapab ansanm avè w. Orevwa, babay, a la pwochèn. Ciao. De jou an jou nou parèt pi raz. Nou pran peyi nou bay gang dirije. Chak jou n leve inosan ap tonbe. Jenès peyi a leve yo.